E ke anpil moun mande m ni. Menm nan lari a, menm gen de polisye ki mande m sijè sa pou m trete l. E fò m di w byen, lè m monte nan komisarya Wanament lan, pou mwen, m pa monte nan yon kazèn de lapolis. M monte nan yon kazèn, m monte nan yon komisarya dèzami fòme. E k ap swiv mwen alalèt. Lè m di w y ap swiv mwen, y ap swiv mwen alalèt. Konpòtman m nan lari a, konpòtman m lòske m ap bay emisyon yo, e lè m ap ranmase fatra yo tou, konpòtman m. E sa fè m renmen majistra Tide, majistra Joz, a, se pa Joz non, majistra Hervé, e majistra Tide, majistra Joz, a, majistra Joz Tide. Majistra Joz Tide, mwen m pa konn Joz la non, m se Tide. Joz Tide. Ok, majistra Joz Tide, mwen salye majistra Hervé, e mwen salye majistra Martine. Joz Tide konnen m pa gen anyen avè l. Lòske m di Joz, paske m konnen lè m di Joz la, m te vle fè alizyon avèk le bandi Joz ki dèyè les barreaux de Fort-Liberté. Ok. Aktyèl majistra Wanament lan se Joz Tide. Joz Tide, mwen pa m rele Joz, se Mèt Tide. Ok, voilà. Cher maître, permettez-moi. E depi si m ap pale avè l, nou toujou gen yon sourire aux lèvres. Dènyèman m di yon pawòl, m di Majis, m pa renmen machin k anba dèyè w la non mwen. M pa renmen l non. Sa se machin lafanmi. E sa ki rejwi kè mwen, respè ke m gen pou li doub. Menm timoun lakay li, gwo demwazèl, gwo demwazèl. Lòske m ap pale, m di pitit majistra, li di m wi. E dènyèman m di youn yon pawòl, m panse l pral fache, m di kòman? Ou pa wont w ap ranmase fatra? Li di non, se papa m m ap ede. Yo pale de ou bab, ou fè bon travay nan Wanament, tout moun Wanament ap pale de ou nan fatra. Èske ou konprann? E, monchè, ou fè bon travay, mes compliments. M di mèsi anpil cheri. Mwen salye yon fason espesyal majistra Jose Tide, majistra Hervé, majistra Hervé menm menm kè l toujou kontan. Kè l toujou kontan. Li mèt men la wi, m pa wè l, m mèt bat. Lè m voye je m wè se majistra, mwen ri. E majistra Martine, sa li banm kè kontan. Men sa se yon ekip ki byen travay. Menm si yo gen yon sèl machin nan yo gen mezanmi. Yon sèl machin nan ki gen e moun Wanament pran bon plezi lage fatra devan biznis Michelet a pou yo pale Michelet mal, pou yo pale majistra Tide mal, pou yo di yo pap travay. E sa ki rejwi kè m nan, lè n ap ramase fatra devan Michelet, Michelet pa janm parèt tèt li yon jou nan lari a. Gen de fwa granm maten m prale, m jwenn ak jipèt li a l ap desann, m pa rele l non. M pa rele l paske m konn nou pral ramase fatra. M pa rele l, m pa okipe l, men m fè kòmsi m petèt men lòt bò. E lè m antre nan biznis lan se bèl akèy, bèl sèvis. Sou plas yo resevwa m, m pa pèdi tan. Bab kisa w te vle, bab kisa w gen, bab ki tèl bagay. Majistra Tide fè bon travay. E a chak enstan nou wè gen fatra ki ranmase devan biznis Michelet an, e ou ka leve yon bon maten konsa ou wè l plen fatra ankò. Donk nou toujou poze tèt nou kesyon, èske vrèman, èske sa se yon politik ke li ye? Sa se yon politik, se yon seri de, se yon seri de ti bredjenn. Se yon seri de moun, se yon seri de bipèl nan mache a, k ap fimen, k ap bwè bò, k ap fimen bòz, k ap bwè tafya. Lòske yo pa gen kòb, y al pran fatra kay moun, yo vin lage l sou plas, e bò Michelet Auto Parts la, bò Michelet Matériaux de Construction an. E dènyèman, monchè, nou te kenbe yon tip ki lage fatra la, monchè, misye bwè igwaz nan men m. Misye bwè igwaz. E nou te vin kenbe yon dezyèm, lè nou wè se yon pèsonaj, m pale avè l, m fè l ale. M di la pwochèn fwa w fè sa ankò, mwen k ap fè arete w. E sa ki rejwi kè m nan, menm le commissaire du gouvernement, Elisma Florvil, te kenbe 2 eleman, 3 eleman nan bagay sa, li ba nou bèl bourad. Gwo salitasyon pou menm mesye le commissaire du gouvernement, Elisma Florvil, l'homme du doyen Robert Etienne, l'homme du cœur du doyen Robert Etienne. Ok, chè mèt, nou panse ke li vrèman te nesesè pou ke nou te fè ti etalaj sila sou zafè fatra nan Wanament lan. Donk, e kounye a la, e an nou retounen sou sijè prensipal, donk emisyon an ki se la zonbifikasyon ke nou konnen k ap fè anpil tole. Lè yon moun zonbifye, kòman sa pwodui? Gen 2 stil de zonbifikasyon, 3. Men kote li pi fò a anndan legliz. Pastè yo pa dakò lè moun gen konesans pou kolabore avèk yo. Sa te rive m deja avèk pastè Widlin Jean ki sòti nan legliz Batis, sa m site non l. Paske m te ansanm avèk misye chak madi n ap fè jèn e lè gen vè de nwi m pale paske m pa konn sòti lèswa. Men lè madi, lè gen jèn, medam yo tonbe ak movèz espri, n ap priye. Misye montre tout moun ke se pa li menm medam yo ap jwenn ladelivrans. Epoutan, Bondye sèvi avèk moun ke li vle nan domèn sa a. Donk, zonbifikasyon an, ki sa l ye? Premyèman, dans le monde religieux, pastè yo pa janm bay jenès yo plas pou yo evolye. Nan legliz batis nimewo 1, Tout legliz batis yo konsa nèt. Ou pè ke gen yon gwoup jèn gason ki kite legliz batis Wanament, y al jwenn pastè Widlin Jean nan Ti Lorye, nan Wanament. Lè nèg yo rive, yo wè sa yo te panse a e pa sa, nèg yo retounen lakay yo ankò. Poutèt kisa? Pastè yo pa admèt pou moun gen konesans menm jan avèk yo. Depi w gen konesans entèlektyèl, pastè a p ap boule avè w. Li p ap mache avè w men dan la men. Sa te rive m avèk le Moïse Joseph nan ministè dè zapot. M pran anpil kou nan lemonn relijye. Poutèt ki sa, sa gen dan lemonn, sa gen nan afè mistik, nan afè zonbifikasyon an. Moun nan vle pou toujou ret anba pye l, pou pa janm evolye. Sa se dan lemonn vizib m ap pale la a. Pou moun nan pa janm evolye. Si Samyèl te sèvi o sèvis de Eli, Eli te fè sa, Samyèl pa t ap janm monte. E ou konnen si se jodi a, te gen de Samyèl, de Eli, yo t ap voye Samyèl al jwenn manman l ak papa l. Zafè gen anpil ministè pastè ki kraze, yo egoyis, yo vle se yo menm sèl pou ki dirije, yo menm sèl pou ki preche, se yo ki konnen, lòt moun pa ka konnen ankò. Sa rive m avèk Widlin Jean de legliz Batis. Yon pastè? Wi, yon pastè, li gen sè l ki rele sè Rose, yo gen lekòl yo ti ki rele la référence des doses et des roses. Sa rive m avèk Moïse Joseph. Men sa te plis choke m avèk Widlin Jean. Vin tonbe nan legliz batis. Pandan kowonaviris la, m pote yon ti egzòtasyon nan yon ti selil de priyè. Mesye batis yo, yo fache. Yo te vle se moun pa yo, yo gen moun pa yo menm ki la pou sa. E lè moun pa yo a monte, li pale an favè de yo. Moun nan pale an favè de mesye yo. Li pa pale an favè de lòt moun. Non. Men bagay la. Men bagay la. Sa se premye sistèm zonbifikasyon. M p ap long non, paske m gen m al sòti. Dezyèm sistèm zonbifikasyon an, se nan lemonn mistik. Se li ke tout moun pè. Pito w pa pè zonbi bòkò manbo yo, ou pè zonbi pwotestan yo. Pa gen yon pastè k ap admèt yon jèn evolye. Y ap vle se yo menm pou ki ba w lajan pou met nan pòch ou. Y ap atann pou vin mande yo manje toutan. Y ap atann lè gen yon fèt nan legliz la, fò yo konn tout bagay. Y ap atann lè w pral preche, fò yo konnen ki sa w pral di. kontinye. Donk, se sa ki pase dans le monde, se sistèm zonbifikasyon evanjelik. Se konsa pwotestan yo fè l. Ou mèt kontinye. Se konsa pwotestan yo fè l. Pastè Widler Jean, non jèn chak madi, li pran yon seri de moun ki pa menm byen fòme, li menm pou tèt pa l, li pa fòme, l al pran moun ankò ki pa fòme, li vin zonbifye yo. Pastè Widler Jean, gen moun k ap di m pa site non, men fò m site non pou moun yo ka korije. Pou moun yo pa pran nan mera sa nan men mesye yo. Pou yo pa pran nan mera sa ankò. Pastè Widler Jean de legliz Batis ki an Ti Lorye. Se travay pastè yo sa, zonbifye moun, fè moun kwè se yo k Bondye, Bondye pale avèk yo. E poutan se pa vre, se madanm yo k ap dirije yo. E la Bible byen di ke les femmes se taisent dans l'assemblée. Pastè Widlin Jean, li fè m sa, m piti, m ta fè m pale konsa. Mwen m pa pale nan voye pwent, m pale nan pas nan sa ke m pase avèk mesye yo. Nan sistèm zonbifikasyon an, pito pè pap pwotestan yo, pè pap, pito pè pa bòkò yo, ou pa pè pa pwotestan yo. Pa pwotestan yo pap janm anyen menm, ou pap janm filozòf. Ou pap janm avanse menm. E si w konprann, se pastè yo ki pral ba w dwa, yo pral ba w aksè pou al enstwi nan fakilte pou bon, ou pa ladan l. Yo pral siyen papye ba w pou pastè, ou pa ladan l. Y ap ba w yon bourad ekonomikman pou al etidye pou w pastè, ou pa ladan l. Samuel, au service de Élie, Élie, yon veritab homme de Dieu, te konprann apèl la. E lòske Samuel rele, li di Eli, èske w rele m? Eli di non. Twazyèm fwa, li di Eli. Li di Samuel, lè w tande vwa l, di, Parle, Seigneur, ton serviteur écoute. Si se jodi a, sitou pou pastè Widelin Jean, ou ta mete nèg sa deyò. Ou mèt di difamasyon. Rele m kote w vle. Rele m nan komisè a. Rele m nan pakè Wanament lan. Wi m viktim. Ou te fè m li vre. Widelin Jean. M jwenn kou sa nan men pastè Panyòl. Lè m antre isit Wanament, pi rèd. Pi rèd. Donk, zonbifikasyon an, ki sa l ye? Se, sur le point de vue humain, ou kont le progrès. Moun sa p ap janm avanse. Moun sa, li p ap janm monte. Moun sa p ap janm avanse menm. Menm. Et sur le point de vue mystique? Sur le point de vue intellectuel, w ap plis wè legliz, lekòl katolik yo, yo bay timoun yo bèl bourad. Ou gen Sen Jan, ou gen lekòl e anwo la, kòman yo rele l ankò? Lekòl frè yo. Kay frè yo. Kay frè yo, kay mè yo. Ou gen timoun sa yo trè edike, yo trè fòme. Men apa de sa lòt kote yo, non! Anndan legliz yo, ou p ap janm wè pitit yon sè nan legliz la avanse. Non! M pral lwen maten nan zonbifikasyon an. Gen yon pastè nan legliz batis, pastè Dudson Jean, li menm li sekwe kò l. Ala byen ou ala mal, li sekwe kò l pou l avanse. Men, nan lòt yo, se pa menm bagay. Yo zonbifye yo. Ou pa wè gen anpil legliz ki kraze. Nazarenyen kraze. Li pa avanse ankò. Zonbifikasyon. Men dans le monde mystique, se lòske moun nan mouri, li ale dans le monde astral. Yo pran espri moun nan, y al kay yon manbo, y al kay yon bòkò. Bòkò a oubyen manbo a rele moun nan nan tab tounant. Lòske yo rele moun nan, espri a pran fòm moun nan, li vin pale. Èske vrèman vre se moun nan? Non! Men se yon espri satanik ki pran fòm moun nan pou vin twonpe moun pi devan. Ou va raple lòske Moyiz, lòske Moyiz, le vrè òm de Dye, te tonbe, Satan t al mande Bondye kadav Moyiz. Satan t al mande Bondye kadav Moyiz pou twonpe pèp la. E Bondye te di Satan se li menm menm ki twonpe, ki antere Moyiz. Satan te di, wi, mwen Moyiz te peche, li di, men ou pa konnen lè Moyiz te repanti. Alo? Alo? Nan espri de zonbifikasyon nan legliz, pastè a vle nan tout reyinyon, se pou la. Nan vèy de nwit, nan lekòl di dimanch, ou la. Nan gran sèvis, ou la. Dezyèm kilt, fò w la. Nan sèvis nan aswè, fò w la. Fò w nan etid biblik, ap bay de diskou ven, fò w la. Fò w vin nan jèn lè jedi, fò w la. Fò w vin nan vèy de nwit jodi vandredi a, fò w la. E si pa malè ou mete pitit ou nan lekòl pwotestan yo, timoun sa p ap janm avanse entèlektyèlman. Paske yo pa dakò pou timoun yo avanse, timoun yo ap vin gen twòp lespri, y ap gen twòp konesans, yo pral kontrekare yo. Men dan le mond mistik, li pa konsa. Satan te vle pran espri Moyiz la pou l twonpe pèp la. Men Bondye te di Satan, gon dyalòg, se li menm ki antere Moyiz. Pwen bar. Se pa kesyon de moun nan mache nan tout legliz, nan tout sèvis li kretyen, non. Men si w konnen a la dènyè minit ki priyè l te fè. Le doyen Robert Etienne kapab nan domèn li. A la dènyè minit, li rantre nan konven nan dyalòg ak Letènèl. Kò a detwi men nanm nan sove. Men pastè menm yo kontante yo. Fò moun nan mache legliz toutan. Dans le monde mystique li pa konsa. Ou kapab kite a nenpòt kèl moman. Mwen jwenn de moun ki te manbo, ki kite manbo pou vin konvèti. E yo pa mache temwaye pou yo fè 100 dola, 1000 dola, 4000 dola non. Yo rete la nan pye le Senyè. Dans le monde mystique, se lòske moun nan mouri, li pa mouri mò Bondye, li mouri pa mò dyabolik, li mouri pa mò satanik, li mouri dans le monde mystique. Yo pran espri sa kounya pou yo fè dega. Zafè gen timoun ki lekòl, yo konn pran espri filozòf la, yo mete sou li. Tankou Jean Claude Duvalier te pran espri anpil jounalis te mete sou ti gason an pou te fè l fòme. Non! Se pa sa. Dan le mond zonbifikasyon an, se lòske moun nan mouri. Swiv chema byen m ap ba nou l. Moun nan mouri. Sa se kav la. Yo vin avèk mò a. Yo foure de pye devan an avan. Alo? Yo foure de pye devan yo avan. Men kav la, yo debouche kav la, yo foure de pye devan yo avan. Lòske yo fin foure de pye devan yo, apre sa yo bouche l. Nan moman nan aswè yo pral fè entèpelasyon a espri a, si se Robert Louis Jacques, Robert Louis Jacques 1, Robert Louis Jacques 2, Robert Louis Jacques 3, mò a fè hum! Kanpe! Mò a pa leve konsa non. Si l leve la, l ap frape w. Zafè lè moun ale a, yo toujou voye yon moun al gade kouman, si se tèt la ki antre avan, kot tèt la ye. E lòske yo parèt, yo wè tèt la, se sa, se sa ki tèt la, yo pa kanpe la, li al leve l, se la ke yo kanpe. Pap, mò a kanpe. Espri a kanpe pran fòm moun nan. Yo arete l, yo minote l, yo mare l de bra dèyè, avèk yon fwèt kache men de nèg. Nèg yo pa kanpe kòtakòt non. Nèg yo kanpe a distans. Sa se mò a. Se pa vre? Kounye a nou pa wè kav la ankò. Men mò a. Men yon mesye, men youn nan nèg yo, nou wè la, wè la. Men youn nan mesye yo k ap akonpaye mò a, men lòt la, mò a menm la. Se misye ki gen fwèt ka sa nan men l, li frape l atè a, pow! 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 Li pa frape nan do mò a. Atè a l frape, paske do mò a gentan touche tè a deja. Do mò a gentan rive atè. Lè l frape l, moun nan rele anmwey, bal la boule l, li fè l mal. E kounye a la menm, yo sòti y ap mache avè l. Lòske y ap mache avè l, yo rive kote pou yo rive a. Nan mitan wout, yon seri de vagabon endividi malfòme de jèn, ti bredjenn, k ap mande tankou yo t al mande nan Desalin, yo t al mande nan Vètyè, pou yo te wè Desalin nan sòti non. O, sa, yo te gen Desalin, te gen Kapwa Lamò, te gen sesi. Ebyen, y ap monte, y ap imilye moun nan. Men la, yo jwenn pa yo. Se menm jan tou lè y ap mache nan aswè, ou wè yon moun devan ou, pa vire gade dèyè. Ou tande yon bwi dèyè do w, pa vire gade dèyè, mache tèt dwat. E pafwa yo konn pran zonbi sa a, yo konn pran moun nan, yo fè l soufle sou ou. Kouman moun nan vante a? Yo di moun nan konsantre. Lage moun nan. Li voye van an. Lè l voye van an, van sa ba w yon chalè, li ba w yon lafyèv, li ba w yon tèt fè mal.